Nèg k ap fè ti bèf pou madanm yo avèk glas yo. Ti mesye vini moutre nou ti bagay ke nou menm nou gendwa pa t konnen. So, lè w ap fè ti bèf pou yon fi avèk glas, ou pa pran bout glas la ou kole l nan krèk fanm nan. Li pa bon. Kòmsi met glas la nan bouch ou pou w ap fè l kole nan krèk fanm nan, li pa bon. Kòmsi lè w fè l konsa, li vin, klitoris la yon ti jan anestezi, yo, jan pou l ta sansib la, l p ap sansib konsa. Ou wè lè w ap fè ti bèf pou yon fanm zanmi ak glas, ou met glas la nan bouch ou, glase lèv ou. Ok? Ou fè bouch ou byen glase, epi ou mete l. Oubyen ou kenbe bout glas la nan men w konsa l ap detakte, ti dlo ap detakte tonbe. Ti dlo ap soti nan glas la tonbe. Tèk. Epi ou menm w ap souse, w ap lanbe. Oubyen ou fin glase lèv ou, ou pran bout glas la ou mete l nan tou lonbrit fanm nan. Pandan l nan tou lonbrit fanm nan epi ou menm w ap travay. Si madanm ou pa voye, e pa fòt mwen zanmi m.